Enkwayab, men vrè. Bagay ou te ka ap gade nan fim, se li menm ki vin yon reyalite nan peyi Dayiti. Se avèk anpil tristès dlo nan je, majistra Mibalè a mete ajenou pou l mande Viv Ansanm padon. Padon pou moun Mibalè! Padon pou moun Sodo! Li mande Babekyou padon. Li mande Plipli padon. Li mande Jeff Kanaran padon. Babekyou, Lanmò 100 jou, Jeff Kanaran, mwen vin mande w padon. Pou tout sa moun Mibalè fè yo ki mal, yo ap peye yo mande yon trèv, paske yo pa kapab ankò. Fò w pa ta moun pou dlo pa ta koule nan zye w. Moun Akayè bò kote pa yo, se kout bal yo ap resevwa maten midi swa. Depi plis pase yon wikenn, pa sispann lanse SOS bò kote mouche Leta pou voye je gade yo. Jounen jodi a, yo menase pou koupe kab optik Digicel pou wè si Leta ta resi tande yo. Èske si yo al koupe kab yo ap tande? Pase kounya la a pap gen rezo ditou. Raple w sa ki te pase moun Mibalè apre yo te fin mete atè divès poto pilòn. Nan Latibonit, manman pitit mare senti. Jenn gason ap tonbe. Jenn fanm ap tonbe. Moun ap boule anba dife. Kote lapolis? Se kesyon k ap poze. Men kisa ki deklannche goumen sa? Chèf gang Kempès nan Pòtoprens mande Leta ayisyen fòk yo dyaloge ansanm ak yo. L eksplike kisa k ap pase nan depatman Latibonit. Bagay yo anpil. Genyen Rosemond Jean ki pran laprès tou, ki eksplike klè Claude Joseph ansanm avèk Moïse Jean Charles se 2 mesye k ap chèche manje. Se 2 alye ki toujou ini yo ansanm. Aprè mesye sila yo nan jou pase yo te fin pran laprès montre yo gentan prepare akò pou aprè 7 fevriye pou yo kenbe pouvwa, pandan ke yo toujou anndan cpt. Andikape yo nan depatman Nip leve manifeste. Senatè Jakito pou yon dènye fwa li pale sou dosye.